Team, Geraldine Maggio. Jodi a mwen vini ansanm avèk yon bèl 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 videyo pou nou. Nou pral pale de Fedna François, Fednaelle François. Men avan mwen antre nan videyo a, m ap di mèsi a chak grenn abòne, mèsi tou avèk ou menm ki pral abòne. Fanatik Fednaelle yo, an nou kòmanse debouche chanpay paske nou pral selebre. Sa nou pral selebre konsa? Ebyen si nou poko konnen, ann swiv videyo a. Nou tout konnen deja Fednaelle François se yon Ayisyèn e li se yon aktris ki fè anpil pale de li, sitou nan zafè sinema, e l se yon fanm ki vrèman trè saj. Li se yon moun kit ou ta di byen de li, ou di mal, li toujou adrese l. Waw! C'est à féliciter. Paske m poko janm wè yon moun tankou Fednaelle, ou wè moun nan menm ke ou te fè l sa w fè l, li jis toujou adrese l, li pa kite ògèy mennen l twòp depase, li toujou adrese l antanke moun, li pa janm kite ògèy mennen l. Li pa janm kite ògèy nan mennen li, se sak fè on gwo tonton fè on gwo tonton aplodisman pou fanm sa ki se Fednaelle François, on fanm kouraj konsa, yon fanm edike e saj konsa, haa li merite yon gwo gwo tonton aplodisman. E tou felisitasyon avèk Fednaelle ki arive gen 100 mil moun ki ap swiv li sou YouTube e sa fèm plezi anpil. Mwen pa jis la poum pataje lè yon bagay pase mal nan vil, men lè yon bagay pase byen tou m sipoze patajel ansanm avèk nou paske gen anpil nan nou ki gen dwa poko konnen, paske gen anpil nan nou ki plis vini sou YouTube, ki pa gen paj Facebook pou ta swiv yon sètèn de bagay. Se rezon sa ki fèm konnen gen anpil nan nou tou ki deja konn sa, men vin patisipel ansanm avèk nou pou mwen vin patajel dij ansanm avèk nou pou moun ki pa konnen yo. Ebyen an nou bat bravo pou fanm kouraj sa poul ka gen plis fòs e poul ka wè gen anpil fanatik ki renmenl e gen menm jan kèl kontan se konsa fanatik li yo tou ap selebre wi yap selebre e yo kwè nan li. Yo kwè ke li se yon fanm vanyan e se li se yon fanm ki saj, ki vrèman edike, ki vrèman edike san djòlè, wi li se yon fanm ki saj vrèman, vrèman, vrèman. M panse yon moun ki ap swiv Fednaelle depi lontan wap wè sa m di an, se pa voye map voye monte pou li, ou mèt rayi chyen an fò di dan l blanch, an mòd moun yo te kapab di. Ebyen mwen vrèman kontan mwen menm pèsonèlman m vrèman kontan pou 100 mil moun li gen ki ap swiv li depi avan yè la kèl kontan depi yè m pa konnen kèl kontan se pibliye foto ap di tout fan li yo mèsi avèk yon gran jwa e mwen menm sa te fèm plezi tou m te tou vin patajel ansanm avèk nou ou menm ki renmen videyo sa. Pa bliye kite yon like, kite yon kòmantè epi edem pataje timoun malgre mwen wè m gen anpil nouvo moun sou chanèl la mwen ap tou pwofite tou pwofite di nou tou byenveni Geraldine Mathieu kontan wè nou nan team nan. Pa dekouraje, sa ka rive m ba nou yon videyo ke li pa fin satisfè nou, men kanmenm nou mèt rete la nap jwenn, nap pa fin jwenn youn ke nou ap santi nou nan po nou. Pa dekouraje mes amours, san nou travay lan pap fasil, se nou ki pèmèt li fasil pou mwen e se nou ki fèl posib pou mwen paske si m tap lage videyo nou pa tap nou pat enterese gade, nou pa enterese banm avi nou nan kòmantè, sa te ka dekouraje m. Men lèm gade m wè m gen anpil moun ki ap ankouraje m, gen plis moun ki ap ankouraje m ke sa ki pap ankouraje m yo, sa banm plis kouraj pou m ale fouye, ale chèche byen lwen, byen lwen, byen lwen pou m pote pou nou mes amours. Ebyen mwen pap pale twòp, nou menm ki fanatik Fednaelle François pa bliye kite avi nou nan kòmantè a paske byen petèt li ka tonbe sou videyo sa e sa ap fèl plezi pou l wè kòman fanatik li yo ap felisite li, ap pale de li konsa tou si l ta gen yon erè paske lè w kòmante ni pozitif ni negatif li bon yon kote paske pafwa moun nan si e yon erè li te fè li tou ranmase pye l, li tou pran sa pou yon leson pou l pa retounen fè menm erè a ankò, pou nou pa jwenn li nan li menm ankò. Ebyen mes amours mwen te vrèman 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 kontan rejwenn nou nan videyo sa e m te vrèman kontan tou pou m te pataje sa ansanm avèk nou paske Fednaelle arive ganye 100 mil moun sou chanèl li an. Li rete plak la pou l pran e nou konnen depi l gen 100 mil la, plak la prèske vin jwenn li depi li te fè tout sa YouTube mande yo an òd, plak la ap vini jwenn li. On gwo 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 aplodisman e yon gwo tonton bizou pou Fednaelle pou kouraj li. Epi fanatik li yo tout vrè fan li yo ki ap sipòte li yon gwo bizou pou nou tou e pa bliye mes amours edem pataje ti video sa poul rive lwen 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 epi pou nou ka gen plis moun nan team nan babay mes amours.